Alcibiade numéro 2, bientôt sur la chaîne YouTube Technovie. Alcibiade numéro 1 mouri, Alcibiade numéro 2 ap viv. Anhan, bientôt nou pral enjoy Alcibiade numéro 2. Anhan, pa gen manti nan sa. Ann swiv avè m. Bonswa pitit gason m kòman w ye? Ah m anfòm, m anfòm. Mezanmi m pa janm wè pitit gason m non. Ah ou konnen pa nou la, nou la n ap debat. Mezanmi sa w regle menm? Ah ou konnen, lavi a k ap pote n ale. Menm ke nou pa gen gwo men na gen piti. Mezanmi pitit gason m ou pa travay menm? Ah wi m travay men lè m travay m pa wè sa m fè a kòb la. Mezanmi pitit gason m, kòman w fè sa? Non, n ap gade men m pral yon kote, m pral wè sa m kapab fè apre m a antre legliz. Ebyen pitit gason m l ap trè bon pou ou wi. L ap trè bon pou ou gason m. Ebyen oke pa m ale. Pa gen pwoblèm pitit gason m, pa gen pwoblèm. Zegi zegi antre non. Se papa Byad. Mezanmi wo konpè, m pa janm wè w non. Sa k pase la papa Byad, sa k pase la? Nou la, nou la wi. Depeche wi, sa k pase menm gen lontan nou pa wè. Ah nou la n ap debat, n ap boule. Monchè sa kòman lè w vin nan vil Sis, kòman w wè bagay ap boule lòt bò a la? Ah m wè bagay yo ap byen mache wi konpè, sa k ap fèt menm? Monchè w konnen se yon gwo van k voye m la monchè. Si se pa pou m byen, se pou m mal. Mezanmi. Yo di m konsa w ap fè bon bagay, poutèt yo di m zòn kalo w la pa de mayi ou pa plant ane a. Mezanmi m plante mayi, m plante dyouk, ata pwa m plante wi. Men manti frè m. Anben frè m se konsa ou nèg ou pa dwe chita mondo tout tan, fò w travay poutèt bouch la fèt pou l manje. Wi gason m, bouch la fèt pou l manje, fò w travay wi mezanmi, fò w plante. E konsa bagay yo ye. Anben nou p ap ret anpil non, n ap vire ansanm pou n ale. Anben pa gen pwoblèm non. Ok papa m ok.